Zanmi entènot, bonsoir. Se toujou yon plezi chak fwa ke nou rankontre w sou paj Facebook sa ki se Rebelson Mac Page. Ben jan ke nou te fè anons la, aswè a nou pral pale de maryaj. Avan ke nou ale pi lwen, n ap di w ke ou menm depi ke w rejwenn emisyon an ou ankò depi ke w rejwenn live la, ou kapab pataje l pou ede plis moun dekouvri live la. Ok. Jan ke mwen te anonse sa sou paj la, aswè a nou pral pale de maryaj. Nou pral wè ansanm kisa maryaj la ye, nou pral wè karaktè maryaj la, nou pral wè règ fòmasyon yon maryaj, nou pral pale de konsantman, nou pral wè tou si tout fwa ou ta fin marye epi ta gen yon erè nan moun ke ou menm ou marye a, kisa ke lalwa di ke ou kapab fè. Nou pral wè tou entèdiksyon ki genyen nan koze maryaj. Ben, fò m di nou tou ke kòd sivil nou an, li, malgre tout evolisyon ki genyen nan dwa de la fami, li rekonèt sèlman koup marye yo. E li rekonèt tou maryaj de moun ki genyen sèks opoze. Men, si ke pou nou defini maryaj, nou oblije ale vè la doktrin. Pou ke nou jwenn, paske plizyè otè defini maryaj, defini maryaj pa rapò ansanm avèk pwòp mo pa yo, pa rapò avèk yo menm kòman ke yo menm yo konprann li. Men nou menm pou ke nou pou defini maryaj, fòk ke nou ale vè la doktrin. Si ke nou gade Carbonnier, selon Carbonnier, nou kapab di ke maryaj la, li se yon akt, atravè akt sa a, yon nèg ansanm avèk yon, atravè akt sa a, yon gason ansanm avèk yon fi, yo youn chwazi lòt, epi yo angaje yo pou yo viv ansanm jiskaske yo mouri. Sa, nou defini l se pa rapò ansanm avèk definisyon ke Carbonnier li menm li bay. E si ke nou gade, nou ta pral, nou ta fon koudèy nan definisyon lòt otè, nou kapab di w ke pou lòt, pou dòt otè, nou kapab di w ke se yon akt jiridik, pou sèten otè, se yon akt jiridik solanèl. Men atravè akt sa, yon gason ak yon fi, yo etabli yon inyon antre yo, men kote ke inyon sa a, ke se lalwa sivil ki reglemante l de manyè enperativ. Se lalwa sivil ki reglemante kondisyon pou ke inyon sa a li menm li fòme, ki reglemante efè inyon sa a e ki reglemante disolisyon l. Sètadi ke se lalwa sivil ki di ke men kòman ke moun sa yo kapab deside mete yon fen nan inyon sa a. E maryaj la li menm, li genyen yon karaktè. Nou kapab di ke li genyen 3 karaktè. Premyèman, li genyen yon karaktè solanèl. Li genyen yon karaktè pèsonèl e li genyen yon karaktè sivil. Alò, poukisa yo di ke maryaj la li menm li gen yon karaktè solanèl? Li gen yon karaktè solanèl, se paske ou menm, ou pa kapab marye san ke yon ansanm de kondisyon ke lalwa mete sou plas pa respekte. Tankou ou pa kapab marye san ke kondisyon de fon yo, kondisyon de fòm yo, yo menm yo pa respekte. Se nan sans sa a, yo di ke maryaj la li menm li genyen yon karaktè solanèl. Li genyen yon karaktè pèsonèl, se paske maryaj la li menm li konsène de moun ki ap marye yo. Sètadi ke fòk ke de moun ki ap marye yo, menm moman ke maryaj la ap fèt la, fòk ke yo prezan. Pa egzanp, ou pa ka ap marye pou ke nan aprè pou ap di ke ou pap gentan vini, w ap voye sè w, w ap voye frè w, oubyen w ap voye zanmi w vin reprezante w. Non, maryaj la se nan sans sa yo di ke li pèsonèl, se ke w ap marye, fòk ke ou menm pèsonèlman, fòk ke de moun, de enterese yo, fòk ke yo prezan. Sètadi ke ou pa ka pa gen maryaj, kòman, jan ke nou te kapab di, pa gen maryaj pa reprezantasyon. Men, nou kapab tande ke m sot pale de kondisyon de fon, kondisyon de fòm. Pou ke ou fòme maryaj, fòk ke, ou ankò pou ke ou kontrakte yon maryaj, fòk ke genyen de kondisyon ki reyini. Kondisyon yo se kondisyon de fon ak kondisyon de fòm. Kondisyon de fon yo, yo o nonb de 3. Genyen kondisyon fizyolojik ki dwe respekte, genyen kondisyon kontraktyèl ki dwe respekte, men genyen tou kondisyon, sa ke nou te kapab rele kondisyon moralite. Kondisyon fizyolojik la, se sa ke nou te kapab, se lè ke nou ap pale de laj moun ki ap marye a. Paske pou ke w marye, gen yon laj ki dwe respekte. Gen yon laj ke lalwa li menm di ki dwe respekte. Pa egzanp, si ke nou gade dekrè 8 oktòb 1982 a, si ke nou gade atik 16 la, pi presizeman, li di nou ke laj ke yo fikse pou majorite a, li se 18 an. Sa se atik 16 dekrè 8 oktòb 1982 a. Sa vle di ke apati de 18 an, ou kapab kontrakte yon ansanm de akt ke yo menm yo estime ki se yon ansanm de akt sivil. Se nan sans sa, yo di ke fòk ke kondisyon laj la li menm li respekte ki fè pati de kondisyon fizyolojik nan maryaj la. Aprè sa, genyen lòt kondisyon ankò, genyen sèks ki toujou fè pati de kondisyon fizyolojik la. Sètadi ke nou konnen nan lejislasyon pa nou yo, nan lejislasyon pa nou an, kòd sivil la li rekonèt maryaj de moun. Sètadi ke de moun yo, se maryaj yon fi ansanm avèk yon gason. Sètadi ke lejislasyon ayisyèn nan li menm, li pa rekonèt maryaj yon, li pa rekonèt maryaj de gason, li pa rekonèt maryaj de fi. Maryaj ke lejislasyon ayisyèn nan li menm li rekonèt, se maryaj de moun ki genyen sèks opoze. Sètadi ke yon fanm ansanm avèk yon gason. Epi sèks la. Lè ke yo pale w de sèks, yo pa pral gade w ke pou se ou menm, pa egzanp, ki pral di ke ou se gason pa rapò avèk fason ke w abiye oubyen pa rapò avèk fason ke ou oryante tèt ou. Non, se pa konsa ke yo pral gade sèks la. Sèks ke lalwa li menm li rekonèt la, se sèks ke nou te kapab rele sèks jiridik la. Men, Sèks jiridik la se sèks ki mansyone nan akt de nesans ou a. Sa di ke sèks ki di ke, kote ke ki di si ou se maskilen, si se sèks maskilen, a di ke si ou se gason. Oubyen tou, si ke ou se sèks feminen, sètadi ke si ou se fanm. Sa di ke se sèks sa lalwa li menm li rekonèt. Nan sans yo di ke de sèks opoze. Se pa ou menm pa rapò avèk fason ke ou oryante tèt ou ki pral di ke ou se fi oubyen ou se gason. Lòt kondisyon ki dwe respekte, yon kondisyon de sante. Pami toujou, la nou pami kondisyon fizyolojik yo. Gen yon kondisyon sante a li menm li respekte. Sètadi ke si ke ou ap marye, li obligatwa pou ke ou genyen yon sètifika prenipsyal. Li obligatwa pou ke ou genyen yon sètifika prenipsyal. Lòt bagay ankò, nou te di w ke se kondisyon de fon yo, yo o nonb de 3. Nou sot wè kondisyon fizyolojik la. Men, kounya la, nou pral wè, nou pral wè kondisyon kontraktyèl la. Kondisyon kontraktyèl la, se kondisyon kontraktyèl la, se ke ou lib ou menm, kondisyon kontraktyèl la, sètadi ke ou lib pou ke ou marye oubyen pou ou pa marye. Sètadi ke pou ke ou marye, fòk ke yo rekonèt ke ou menm ou konsanti, ke ou te bay konsantman ou nan moman ke ou pral, ou t ap marye a. Pi devan, nou pral wè kòman ke ou kapab rekonèt ke ou menm ou te konsanti. Sa se kondisyon kontraktyèl la. Fòk gen echanj de konsantman. Sètadi ke fòk ni gason an, ni fi a, yo rekonèt ke yo menm yo marye. E kondisyon moralite, sètadi ke li pa sèlman yon kondisyon fizyo, pa sèlman kondisyon fizyolojik, gen yon lòt kondisyon ki egziste, ki se yon kondisyon moralite. La nou toujou nan kondisyon de fon yo. Kondisyon moralite. Moralite a, sètadi ke se pou yo kapab gade èske maryaj ou a ou menm li pa pwoyibe pa la lwa. Èske maryaj ou a li menm li pa yon maryaj kote ke ki kontrè ansanm avèk lòd sosyete a, ki kontrè ansanm avèk sa ke lalwa di a. Se nan sans sa yo pale de kondisyon moralite. Pou yo èske maryaj ou a li menm li pa pwoyibe. Pa bliye ke nou te di w ke gen kondisyon de fon, kondisyon de fòm. Men nou sot wè kondisyon de fon yo. Nou te di w ke kondisyon de fon yo, yo o nonb de 3. Se te kondisyon fizyolojik, kondisyon kontraktyèl e kondisyon moralite. La, nou pral wè kondisyon de fòm yo. Kondisyon de fòm nan. Kondisyon de fòm nan, jis avan nou antre nan kondisyon de fòm nan, n ap di ke ou menm ki ap gade live la, ou kapab pataje l pou ke ou ede plis moun dekouvri live la. Pou ke ou kapab ede plis moun dekouvri paj la, piske se sèl fason ke ou menm ou kapab kontribye. Kounye a, nou pral wè kondisyon, nou pral wè kondisyon de fòm yo. Fòk nou di w ke kondisyon, fòk nou di w ke kondisyon de fòm, fòk nou di w ke kondisyon de fòm, kondisyon de fòm nan, yo vini ansanm avèk kondisyon de fòm nan, se pou yo kapab ede kondisyon de fon yo, yo menm yo respekte. Paske ansanm de kondisyon de fon yo, se e kondisyon de fòm nan li menm, se pou yo kapab verifye èske kondisyon de fon yo li menm li respekte. Paske fòk nou di w ke ou pa kapab marye an kachèt. Maryaj la, li menm, li se yon seremoni ki piblik, se poutèt sa ke yo egzije sa ke yo rele piblikasyon, piblisite. Sètadi ke ki se youn nan kondisyon de, ki se youn nan kondisyon de fòm yo. Sètadi ke fòk ke kondisyon de fòm maryaj la li menm li respekte. E kondisyon de fòm nan ki se piblisite, ki se piblisite, piblikasyon an. Piblikasyon an, fòk ke ofisye, piblikasyon an fòk ke ofisye leta sivil la, fòk ke li fèt nan, pa ofisye leta sivil la. Atik ki pale de piblikasyon an, ki se atik 63, ki se atik 63 kòd sivil la. Li di w ke fòk ke 2 piblikasyon yo menm yo fèt avèk 8 jou entèval. M ap repran, piblikasyon yo fòk ke yo o nonb de 2, men fòk ke se 2 piblikasyon ki dwe fèt a 8 jou, 8 jou dentèval. 8 jou entèval yo nan piblikasyon sa, kote ke yo dwe enonse Nan piblikasyon sa a, yo dwe enonse prenon moun ki ap marye yo, non yo, yo dwe enonse prenon moun ki ap marye yo, non yo, pwofesyon yo, domisil yo, pwofesyon yo, domisil yo, epi tou kalite yo, si yo majè oubyen si yo minè. E yo dwe fè menm travay la tou pou manman yo ansanm avèk papa yo. Sa di ke yo dwe enonse non, prenon, yo dwe enonse prenon manman yo, yo dwe enonse prenon papa yo, yo dwe enonse pwofesyon ansanm avèk domisil paran moun ki ap marye yo. La nou sot wè nou la nou nou sot wè règ fòmasyon yon maryaj. Mentnan nou pral wè konsantman. Konsantman. Pou ke maryaj la li menm li kapab li valab, fòk ke genyen konsantman. Sètadi ke fòk tou de moun k ap marye yo, fiti epou yo, si n pèmèt mwen m kapab di l konsa, fiti epou yo, fòk ke moun sa yo yo menm yo konsanti. Sa di ke fòk yo menm yo dakò ke yo ap marye. Si pa genyen konsantman, nou kapab di ke se kòmsi pa genyen maryaj. Men, pou ke n pale de konsantman, fòk ke konsantman an li menm, nan yon premye tan, li eksprime, e nan yon dezyèm tan, fòk ke konsantman an li menm li egziste. Men, kòman ke m pral fè konnen èske konsantman an li menm, èske moun yo yo menm yo konsanti? Premyèman, Fiti epou yo, yo dwe eksprime konsantman yo, se atravè yon wi. Se atravè wi pa rapò ansanm avèk kesyon y ap poze yo a. Pou ke w sant, pou ke w rekonèt ke w konsanti, fòk ke yo reponn pou ke yo di, fòk ke yo reponn pou ke yo di wi. Men, Pou ke w konsanti, se pa sèlman di ke pou w di yo ke yo menm yo rekonèt ke yo di wi. Men pou ke w konsanti, fòk ke, fòk ke non sèlman yo di wi, e fòk ke tou w asire w ke fiti epou yo yo menm yo konprann sa ke w ap fè a. Fòk ke ou asire w ke yo menm, lè ke yo ap di wi a, lè ke yo ap eksprime konsantman yo, ke yo pa kontrent yo. Sa vle di ke yo pa fè menas sou yo. Sitou, nou konnen nan sosyete nou an, sitou lè ke, pa egzanp, e swa ke yon moun te ansanm avèk yon, swa yon gason te ansanm avèk yon fi, sitou si fi a vin, si fi a ta vin tonbe ansent, Li konn ap resevwa menas nan men, e gason an konn ap resevwa menas nan men paran fi a. Kote ke yo konn ap ba li yon ansanm de menas, si ke li pa marye, men sa ki ap rive l, e men sa ki ap tann li si l pa marye. Nou konnen ke pi fasil, yo konn ap di w ke w ap chwazi youn, swa ke w rantre legliz la kanpe, oubyen ke ou menm ou antre kouche. Se toujou posiblite sa, lè ke sitou si yon gason li menm li ansanm avèk yon fi, fi a ta vin tonbe. Li ta vin tonbe ansent. Men fòk nou di ke konsantman li pa dwe, li pa dwe, li se, li pa dwe obteni pa menas. Moun nan pa dwe, kòmsi se paske li te kontrent ki fè ke li te di wi, li dakò pou ke l marye. Se nan sans sa ou di ke fòk ke li konprann ke sa ke l ap fè a, fòk ke si ke se yon moun ki pa ta pale lang la, fòk ke nou asire nou ke li konprann li. E si se ta yon moun ki muèt ou ankò yon moun, jan ke nou konn di l nan langaj pa nou an, se ta yon moun ki pa pale, ki bèbè, fòk ke ofisye eta sivil la, li asire l ke fòk li asire l ke gen yon moun ki tradui nan fason ke moun nan konprann nan pou ke yo konfime ke li menm li konsanti pou ke li marye. Lòt bagay ki trè enpòtan ankò nan sa, nan maryaj, genyen sa ki yo rele erè. Pafwa, gen nan nou ou ankò gen moun ki konn fin marye, swa pa karan, pa kwayans, padon, pa kwayans relijye yo, moun sa yo, yo konn marye san ke yo pa arive pataje kras moman ki gen rapò antre fi ansanm avèk gason. Men, si tout fwa ou ta youn nan moun, swa ki se kretyen, ou ankò kwayans relijye w pa t kite ou te pataje avan kras vi ki gen rapò ant fi avèk gason ansanm avèk moun sa a, ou ta estime ke w fin marye, men gen erè nan moun ke gen erè nan moun ke ou marye a. Kisa w ka fè? Ebyen ban m di w, si ke w fin marye, pa egzanp, moun ke w marye a, swa ke li pa gason, oubyen fi ke w marye a, li pa fanm. Li, swa li pa ka fè sèks, oubyen li gen yon lòt pwoblèm, li pa fanm, oubyen gason an li menm, li pa gason, jan ke nou konn di l la. Ebyen, si sa ta rive w, ke w se yon, ou marye, men ke w pa t gen chans pataje kras moman antre fi ansanm avèk gason, ansanm avèk moun nan, ou jwenn yon erè nan moun nan, gen ou kapab lalwa mete dispozisyon pou ke ou menm ou jere sa. Si sa rive w, se pa priye pou priye, se pa divòse pou divòse. Gen lòt dispozisyon ki la si tout fwa ke ou menm ou marye ansanm avèk moun nan. Ebyen, lè sa a, si ke gen erè nan moun nou an, nan moun ke ou marye a, ou kapab anile maryaj la. Jan ke atik 165, 166 e 167 Kòd sivil la li menm, li prevwa l la. Si ke w marye, gen erè nan moun nan, ou kapab anile maryaj la. Men fòk nou di w ke anilasyon maryaj la, lè ke w anile maryaj la, li diferan de divòs la. Paske lè ke ou anile maryaj la, lè ke maryaj la li menm li anile, pa genyen kras efè. Se kòmsi li pa kite kras efè. Se kòmsi ou pa t janm marye. Se nan sans sa nou di ke maryaj la li menm li anile. Lòt li anile. Ok, gen sa ke nou rele kote ke interdiction du mariage entre proches parents et alliés. C'est-à-dire ke gen yon ansanm de moun ki, gen yon ansanm de moun swa ki nan fanmi w oubyen ki nan antouraj ou, kote ke lalwa entèdi ke ou menm ou marye ansanm avèk moun sa yo. Sa ke nou menm nou te kapab rele anpèchman an. Gen anpèchman absoli e gen anpèchman ki siseptib de dispans. Ki moun, ak ki moun ke lalwa, nou pral wè ke ak ki moun ke lalwa li menm li entèdi ou menm ou marye. Ebyen, fòk nou di w ke lalwa li menm li entèdi maryaj antre asandan e desandan, kit se te lejitim, kit se te natirèl. M ap repran ankò, maryaj la li menm li entèdi, e lalwa li menm li entèdi maryaj antre asandan, kit se te lejitim, kit se te natirèl. E maryaj la li menm li entèdi antre adopte ansanm avèk adoptan. Sètadi ke si ke ou menm ou te adopte yon timoun, pa met nan tèt ou ke ou menm ou kapab marye ansanm avèk timoun sa ankò. Li entèdi tou antre desandan, antre desandan e asandan adopte a. Li entèdi antre frè e sè adoptif yo tou. Lòt, nou kapab remake nou te pale de anpèchman siseptib, nou te pale de anpèchman absoli, nou te pale de anpèchman siseptib de dispans. Ebyen, anpèchman ki siseptib de dispans yo, ki anpèchman yo ye? Kote ke maryaj la li menm, li pwoyibe. Li pwoyibe antre bofrè, bèlsè, antre matant, tonton, antre matant, tonton, e nyès, tant, neve. Men, pwoyibisyon sa a, li kapab leve pou yon seri de koz esepsyonèl pa prezidan repiblik la. Se nan sans sa, nou te di w ke genyen sa ke nou rele anpèchman siseptib de dispans e anpèchman absoli. Ok. Nou pral wè opozisyon. Sa ke yo rele opozisyon. Sa di nan maryaj la. Sètadi ke ou menm ou kont, ou kont, e, sètadi ke ou menm ou kont maryaj sa. Èske se tout moun ki kapab leve ki di ke mesye X pral marye avèk madam entèl, bon, m chwazi fè opozisyon? Èske se tout moun ki genyen dwa sa a? dwa pou fè opozisyon, dwa pou fè opozisyon nan yon maryaj? Èske se tout moun ki genyen dwa sa a? Pou ta di ke m pral marye, m ap veye maryaj sa a, m ap opoze, m p ap kite l fèt. Èske se tout moun? N ap di w non. Moun ki plase pou fè opozisyon nan yon maryaj, se lalwa ki defini moun sa yo. Sètadi ke se lalwa ki di ke men ki moun ki kapab kont yon maryaj. E fò m di w ke opozisyon an se yon akt kote ke ou menm ou fè konèt, ou ankò fè ofisye eta sivil la konnen ke gen yon anpèchman nan maryaj sa a. Ebyen, moun ki plase pou ki fè opozisyon yo, premyeman, nou pral di w ke se si moun nan li menm, li te marye deja ansanm avèk yon lòt moun, li pa t divòse. Si pa egzanp, e nou genyen Jan ki te marye a Jàn avan, men Jan li menm te marye a Jàn, li pa t divòse ansanm avèk Jàn, epi kounye a li vle marye avèk Janèt. Kounye a la li menm, Jàn li menm, li kapab opoze ansanm avèk maryaj sa a. Sa di ke moun ki plase pou fè opozisyon ansanm avèk yon maryaj, pou ki opoze ansanm avèk yon maryaj, premyeman, se si ke moun sa a li menm, li te genyen yon lyen ansanm avèk yon lòt moun avan ke li pa t divòse. Dezyèmman, moun ki kapab, se manman, se papa, e lòt moun ke lalwa rekonèt ki kapab tou, se granpapa ansanm avèk grann. Aprè sa, sèt kesyon pou di w ke, pa egzanp, swa ke ou te genyen timoun ansanm avèk yon moun, ou te mèt te gen 3, 4, 5 pitit, oubyen ankò 2, 3 pitit ansanm avèk yon moun, pou l di ke paske li se manman pitit ou, oubyen paske li se papa pitit ou, li chwazi fè obstak ansanm avèk maryaj ou a. Li chwazi vini anndan legliz pou l di ke wi, l ap kanpe maryaj la. Non! Li pa gen dwa sa. Kit ou te gen timoun, kit ou te avè l, ou te, kit se te yon moun ke ou te ansanm avè w te gen timoun oubyen ou pa t gen timoun, si ke li pa pami moun ke lalwa otorize yo, li menm, li pa gen dwa pou ke li vin fè obstak ansanm avèk maryaj ou. Si toutfwa, swa ke ou te ansanm avèk yon moun, swa ou gen yon timoun ansanm avè l, ke men nou pa marye, ou gen yon timoun ke kote ke ou pa marye ansanm avèk moun sa. Men w ap marye, moun sa, li vin fè obstak, oubyen ke yon lòt moun deside vin fè obstak. Li vin fè obstak ansanm avèk maryaj la. Fòk nou di ke moun sa ki vin anpeche seremoni maryaj ou a, yo kapab mare l, rele lapolis, mare l, mete l deyò kou krab e mete l yon kote pou machin pa frape l. Paske se lalwa ki defini men ki moun ki kapab fè opozisyon e men ki moun ki pa gen dwa fè opozisyon nan lè nan kad yon maryaj. N ap di mèsi ak tout moun ki t ap gade live nou. N ap di w ke se toujou yon plezi lè ke nou ansanm avèk ou sou paj sa a ki se Rebelson Marc Page. Si ke ou ap gade live la, ke se premye fwa ke ou sote sou live sa a, oubyen se ou pral, si tout fwa se gade ou pral gade l, piske li ap anrejistre, se premye fwa ou pral gade l, n ap di w ke ou kapab abòne ansanm, ou kapab abòne ansanm avèk paj la, pataje live la pou ede plis moun dekouvri paj nou ki se Rebelson Marc Page. Mèsi, n ap kwaze pou yon lòt live petèt ki kapab pi enteresan ke live jodi a. Bye bye tout moun.